E nou remèsye yo dèske yo te vini nan envitasyon sa a sou konferans de près sa a. N ap kòmanse konferans lan pou nou pale de manifestasyon ki fèt yè a. Men konferans sa a se yon mizopwen ke m te vle fè sou plizyè dosye ke y ap soulve e ke mwen panse se pa yon repons ke m ap bay pa rapò a de dosye k ap soulve nan laprès, men se yon mizopwen pa sousi de transparans e sitou pa respè pou pèp ayisyen. Paske nou konnen depi n nan batay, depi n nan opozisyon, y ap toujou eseye fè pwovokasyon. Men li enpòtan pa sousi de transparans pou nou pale ak popilasyon an. N ap kòmanse pa di nou felisite pèp ayisyen pou grann mach ki fèt yè a. E sesi nan tout peyi a. Yo pale de plis de milyon de moun ki t ap mache, ke se swa Pòtoprens, Okap, Senmak, Gonayiv, Okay. E lè nou gade, nou wè tout kategori moun ki te nan lari a, ke se swa pèsonalite, moun a mobilite redwit, sa yo rele andikape yo, granmoun, timoun, yo tout te nan lari a. Sa montre jisteman se yon fwon de refi ke pèp ayisyen fè kont kidnaping, kont ensekirite. Se yon manifestasyon pou konstitisyon, pou respè dat 7 fevriye 2021, pou di manda Jovenel fini e pou genyen yon gouvèneman de ripti ki ka fè bon eleksyon kredib, onèt e demokratik. Nou di felisitasyon pou pèp ayisyen e o nivo de lopozisyon n ap kontinye batay avèk sosyete sivil pou ke pèp ayisyen, peyi a ka rejwenn demokrasi. Nou di ayibobo pou pèp ayisyen. Nou te genyen, jan nou te di o depa, plizyè dosye ki te soulve. Omwen 4 dosye ke nou vle pale de yo, paske nou panse ke kòm òm deta e pa sousi de transparans, lè gon bagay ki pale, m pa pral kouri pou al reponn, men lè l pale e ke gen anpil moun ki tande, yo konnen kisa ou ye, yo konn mande w esplikasyon, e se poutèt sa nou te vle fè mizopwen sa. Premye mizopwen an, n ap fè l pa rapò a yon dosye palman, yon dosye chèk 800 mil goud ki soti sou non manman m Carmen Cantave e y ap pale de koripsyon. N ap di tout moun ke lè ou senatè, ou nan Sena a, gen 30 senatè nan premye manda, 29 nan dezyèm, tout senatè gen dwa a yon kowòdonatè pou biwo yo nan depatman yo. E lè w antre nan Sena a, yo reyini w, yo di w ke yo pa ka fè chèk la sou non w paske ou deja gen yon chèk de salè, yo fè fò w bay non yon moun de konfyans ke yo ka fè chèk la sou non l pou l peye pèsonèl ki nan biwo w. E ke moun sa a ke w chwazi a, li siyen yon kontra avèk Sena a pou ke yo fè chèk la pou l soti chak mwa pou peye pèsonèl ki nan biwo w. Kòm moun de konfyans, nou te gen 2 ou 3 kowòdonatè, men dènye kowòdonatris mwen se manman m, ki se moun de konfyans mwen, ke mwen te chwazi pou ke li jere biwo a. Li resevwa kòb la chak mwa pou l peye pèsonèl ki nan biwo a. E pèsonèl sa a ki nan biwo a, fò nou di, resevwa kòb li chak mwa. Men manman m pa t anplwaye e l pa t touche ladan l. Se yon sèvis ke l t ap rann mwen pa rapò petèt a de moun avan ki te konn resevwa chèk la e ki pa peye moun yo. Donk, li te la, li resevwa chèk la pou l peye moun yo. Malgre ke nan Sena a, yo pa janm mande pou ke moun nan, pou ke w remèt rapò de moun ki resevwa kòb la, mwen menm mwen te toujou, dè ke moun nan resevwa kòb, fè l siyen. Fè l siyen yon papye dèske l resevwa kòb la nan biwo a kote l ap travay la. chèk ki soti a, ki te anviwon 800 000 goud la, se pa chèk on mwa ke l ye. Se yon chèk pou oktòb 2019, novanm, desanm e janvye. Nan janvye a, se te 13 jou ki te genyen. Chèk sa a, nou pa resevwa l an janvye 2020. Yo bay li an me 2020. Sa vle di ke 4 mwa apre, piske te toujou gen reta. Men lè yo bay li, se remèt yo te remèt on kòb ke anplwaye ki nan biwo yo te gentan resevwa deja. N ap di tout jounalis ki la yo, gen 10 senatè ki la kounye a. M ta renmen nou fè yon ti ankèt. M ta renmen n al verifye, n ap wè si chak senatè pa gen yon kowòdonatè biwo l, e si se pa yon pwòch li ke l chwazi pou jere biwo l. Pa genyen okenn koripsyon nan sa, se yon privilèj ke senatè a genyen pou chwazi yon moun ki pou jere biwo l. M ap di ke sou dosye sa a, gon jounalis ki te di ke senatè te fè l menas. Nou konnen relasyon m avè nou depi anviwon 15 an, pandan 2 manda senatè nou yo. Jounalis se meyè alye nou, piske mwen menm se yon moun ki toujou genyen konferans de près ke n ap bay, ke se swa nan komisyon jistis, etik anti-koripsyon, se jounalis ki toujou fè konnen. Donk jounalis se bon alye nou. Sa k te rive, se ke jounalis ki pale de dosye a, mwen te rankontre l nan otèl Oasis. Men avan m rankontre l, m t ap soti nan yon reyinyon m rankontre l, men avan m rankontre l, li te rele m. Mwen te di l, al verifye nan Sena a, w ap wè ke se chèk kowòdonatè, montan ke yo bay la se pou 4 mwa, ou pa menm bezwen mande m. Paske li nan Sena a. Enfòmasyon yo la. Sepandan, li pa t chwazi fè sa. Li te reprann dosye a nan aswè. Pa bliye, mesye dam ki la a. Sa m ap pale nou an, sè ke te gen yon dosye ki te soulve deja sou manman m. Yon dosye de prè. Yo te di manman m prete kòb. E apre anpil moute desann, yo wè manman m pa t prete kòb. Le 13 desanm 2020, manman m fè yon stwok. Akoz de pale y ap pale. Tansyon li te konn monte, le 13 li fè yon stwok, li pèdi langaj li. E sa te bay anpil pwoblèm, paske kiyès la k pa renmen manman yo? Kiyès la pou moun ap voye monte sou manman yo pou ke ou aksepte moun ap fè manti sou manman w? E nan sans sa, mwen te wè jounalis la pandan m ap desann, m ap sot nan yon reyinyon. Li vini andan griyen l ap ban m lanmen. Mwen di, mwen p ap ba w lanmen. Mwen retire w sali m, ou pa merite sa. Paske si ou te yon jounalis ki te onèt, ou t ap al verifye e ou pa t ap redi sa w te di ankò. M pa janm nan fè moun menas, ni nan manke moun dega, paske kote m soti a, se yon kote trè enb, e mwen konn kote m soti, e mwen konn kote m prale. Donk, mwen te vle eklèsi kesyon an, a oken moman, pa t genyen kesyon de menas. Mwen te retire l sali m, paske mwen panse si l te onèt, si l te gen pwobite, li t ap al verifye kesyon an avan l pale de li. Sa, se sou dosye kesyon palman an. Dezyèm dosye. Pandan semèn nan, mwen tande yo pale e yo di ke senatè yo, pandan ke m te la a, yo te genyen 25 milyon goud chak ane pou fè pwojè. Ebyen, n ap di ke pandan de 2016 a 2020, gen 2 montan, yon montan 10 milyon goud e yon montan 25 milyon goud ke yo te mete nan FAES a dispozisyon de senatè yo pou yo fè pwojè avèk kòb sa. Mwen menm, mwen te chwazi edikasyon. Mwen te mande o nivo de Sena a pou ke yo konstwi 2 inivèsite Latibonit yo. Inivèsite sa yo se UPAG, Inivèsite Piblik o Gonayiv, e UPBAS, Université Publique du Bas Artibonite à Saint-Marc. Y ap fonksyone wi, men yo pa gen lokal. Se nan lwaye ke yo ye. E nan sans sa a, mwen te mande pou yo konstwi lokal yo avèk kòb sa a. Nou konnen l pa t ap kont, men nou te di n ap kòmanse. FAES te fè yon premye apèl dòf. kote yo te chwazi Panexus pou te konstwi inivèsite yo. Malerezman, Panexus te gen pwoblèm avèk DGI, li pa t fè travay la. E FAES fè yon dezyèm apèl dòf, kote yo te vin chwazi firm enjenyè Pollux Saint Jean, Pollux, eskize, Paul Pollux, eskize mwen, ki li menm, ebyen, te genyen pou l konstwi 2 inivèsite yo, lokal UPBAS e lokal UPAG. Malerezman, kòb la pa janm debloke akoz de pwoblèm administratif yo di ki te genyen. Mwen menm, mwen panse ke li pa t nòmal ke pou sèten senatè yo te debloke kòb, pou dòt, mwen menm ki chwazi konstwi 2 lokal inivèsite, yo pa debloke pou mwen. Men lèt, le 20 novanm 2020, mwen ekri, nou pral eseye fè foto yo pou nou voye bay tout jounalis. Mwen ekri direktè FAES la avèk akize resepsyon. Mwen di l ke li gen 35 milyon de goud nan men l pou fè pwojè de konstwi 2 lokal inivèsite yo. Mwen ta renmen ke l rantre an kontak avèk rektè Gonayiv la, ki se mesye Odile, e mesye Dextra ki se rektè Senmak la. Mwen di l, m ap mete l an kontak avèk moun sa yo pou ke yo ka kontinye pwojè yo e debloke kòb yo. Men lèt la avèk akize resepsyon, mwen gen dwa pa li lèt la men m ap voye l pou nou, ke yo resevwa an novanm 2020. Nou aktyèlman an mas 2021. E dèyè sa, mwen ekri rektè Senmak la pou m di l ke kòb la disponib pou ke yo kontinye a kesyon lokal la, mesye Hugues Destra, e mwen ekri egalman mesye Odile pou m di l ke, men 2 lèt yo, pou m di yo ke kòb la disponib, fè kontak ak direktè FAES la. Mwen rele direktè FAES la e mwen di l rantre an kontak avèk 2 rektè yo pou ke pwojè a ka kontinye. E pwojè yo te gentan, depi lontan, yo te gentan bay plan yo de konstriksyon, ke se swa nan Gonayiv e nan Senmak. Donk, nan kesyon pwojè sa yo ke yo pale, o nivo di senatè Latortue, nou menm, nou te chwazi edikasyon e pou le moman, kòb la nan FAES, ki li menm an kontak avèk 2 rektè yo, daprè lèt nou te ekri l, pou ke yo ka kontinye konstriksyon inivèsite yo o nivo de Lartibonit, swa Gonayiv e Senmak. N ap kontinye avèk dosye ke yo pale de li tou, meri Senmak. Meri Senmak te gen majistra Nicolas Dorvilus. Majistra Nicolas Dorvilus se te mè Senmak. Li te ekri m pou ke li te di ke li vle rekonstwi mache Senmak la. Kisa yo ka fè pou li? Ebyen nou te di l kòm depite senatè, nou pral wè si ka gen fon ki nan bidjè a pou ke yo arive rekonstwi mache Senmak la. Ebyen fon ke yo te mete ki te 23 milyon goud, li pa t sifizan. E l te di nou si nou ka fè lòt demach. Nou menm nou te fè demach bò kote Natcom e nou te mande pou ke yo ede majistra a ebyen konstwi mache Senmak la. Yo te bay plan an e Natcom le 6 janvye 2018 li remèt ebyen avèk majistra a on chèk de 10 millions de gourdes à l'ordre de la mairie de Saint-Marc. E lè sa a, sou tab la, te genyen Natcom, mwen menm, majistra a e lòt anplwaye. E m ap fè foto yo pou nou voye ba nou. Donk, chèk sa a, li nan men majistra Nicolas Dorvilus, ki li menm t ap tann rès kòb pou yo te konstwi l. E a chak fwa nou te mande l, li te di ke li p ap kòmanse pou l kanpe nan wout, l ap tann rès kòb yo. Donk, se senatè Latortue ki t ap ede meri Senmak nan demach ke l te fè e ke gon konpayi ki te bay 10 milyon goud, men 10 milyon goud la, se meri Senmak ke l t al jwenn, dayè li te fèt à l'ordre de la mairie de Saint-Marc. Mwen pale de dosye sa yo paske de tanzantan gon moun k ap soulve yo, de tanzantan gon moun k ap pale de li pou fè pwovokasyon, kòm nou nan opozisyon, e m ap mete tout dosye yo, piske tout moun konnen yo ap pale de mwen de lòm dosye, lè gen dosye, mwen toujou konsève dosye pa m, e m ap di moun yo, m ap di jounalis yo ke se Roberto k ap fè fotokopi tout dokiman yo pou yo voye ba yo. Dènye dosye ke nou pral pale, se dosye nou konn tande y ap pale Gonayiv de konplèks administratif ke yo t ap konstwi nan Gonayiv avèk bid, se Bank Entè-Amerikèn de Devlopman. An 2006, te gen yon pwojè pou yo konstwi 10 konplèks administratif. E mwen menm, mwen te trè enterese pou pa Gonayiv la te konstwi pandan gouvèneman Gérard Latortue. Men se bid ki t ap konstwi yo. E bid li menm te fè apèl dòf li, te chwazi konpayi, paske se li ki t ap finanse, se pa t kòb Leta ayisyen. Lè sa a, konpayi an vin gen pwoblèm avèk bid. E bid vin koupe kontra a, y al lajistis, sa pran anpil tan, 6 a 7 an. Yo pa t ka rezoud pwoblèm lan, an fen kont, bid vin koupe kontra a. E bid potko refè apèl dòf la. Lè m retounen senatè an 2016, ebyen se te yonn nan revandikasyon pou nou fè yo reprann konstriksyon konplèks administratif la. E lè sa a, m al jwenn responsab bid la ki te Yvon Mellinger, m al jwenn responsab la, mwen di l ke li ekstrèmman enpòtan, non Yvon vin aprè, men responsab ki te la a, li ekstrèmman enpòtan pou nou rekòmanse a konplèks la. Yo di nou ke pa gen pwoblèm, yo pral regade l. Yo regade l, yo rechèche fon pou yo konstwi l, epi a yon sèten moman yo rele m, yo di m ke se pa priyorite gouvènman an, yo p ap ka envesti kòb la, paske fò egzekitif la oryante yo. Men pandansetan ke bid di m sa, sur le terrain, ou tande moun gouvènman ap repete ke senatè Latortue bloke konplèks la, oudimwen devye kòb konplèks la. Ebyen, senatè Latortue ki se lòm dosye, toujou kenbe dosye l. Men, M p ap fè bak. M p ap fè bak. Le 11 septanm 2020, tande byen, e pa kounye a non, la nou an fevriye 2021. Mwen ekri bid, mwen di bid, ou di m ke ou pa ka kontinye l. Se gouvènman ki bloke l. Mwen ta renmen ou fè yon nòt esplikativ pou voye esplike sa k ap pase nan konplèks la, paske pandan ke gouvènman an bloke l, men y ap di ke se senatè a ki bloke l. E bid te jwenn akize resepsyon ke lè n te pale nan telefòn, yo di n yo jwenn akize resepsyon, y ap fè swivi. Men lèt ke nou te ekri, paske nou konnen nan dosye ann Ayiti, sitou lè w nan opozisyon, fò w toujou kenbe tout papye w pou ke o moman opòten, lè nèg w ap avanse, e yo soti pou fè machandaj pwovokasyon politik. Donk, sa a se twazyèm dosye apre kesyon palman, inivèsite, meri, sa a se dosye konplèks administratif Gonayiv. E m pral bay Roberto pou l fè fotokopi tout lèt yo pou voye bay tout jounalis, yon fason pou ke moun pa vini ap eseye fè divèsyon avè nou. Lè sa a, nou tou gen dosye nan men nou. Sa se te 4 dosye ke nou te sot pale de yo. Men mwen, m ap tou pwofite, piske m se yon òm deta, pa sousi de transparans e pou popilasyon, m ap tou pwofite pale de 2 lòt bagay ki ekstrèmman enpòtan e ke m panse jodi a, lè yon moun kanpe devan pèp ayisyen, ou aple pou sèvi pèp ayisyen, fò w toujou bay tout verite, paske gen de lè ou pa pale, yo vire pawòl la kont ou. De lè ke mwen menm, mwen te genyen okazyon ke m te jere kòb Leta, se lè m te prezidan Sena a, avè lè kòm kowòdonatè Ayiti an Aksyon, yo te ba nou yon sibvansyon pou pati a. De lè sa yo, premyèman kòm prezidan Sena. Kòm prezidan Sena, lè ke m pral kite prezidans Sena, se te an janvye, 2 jou avan, mwen ekri Lakou dè Kont, mwen te mande l fè odit pou mwen sou dosye m, piske pandan 1 an, mwen te prezidan, mwen te kosiye avèk kestè. E Kou Siperyè dè Kont te resevwa lèt mwen. An me 2019, an me 2019, Kou Siperyè dè Kont ekri Sena a, li voye rapò de jesyon m ki se yon rapò favorab. Li Li se yon rapò ki pa gen anyen a wè avèk ni malvèsasyon, ni anyen ki kwochi, e m resevwa yon rapò favorab. Mwen gen yon kopi pou mwen e yon kopi nan Sena de la Repiblik la. M te vle soulinye l, paske le pli souvan, lè w fin nan administrasyon Leta, nèg ap pale, nèg ap di tout bagay yo genyen, swa ke nèg la pè ke si w kandida, ebyen, fò ou ka genyen, swa l vle ba w. Haïti, mesdames et messieurs, Mega Media.